Bonjou, bonswa tout moun, nou tounen avèk yon lòt epizòd konbyen kòb ke Ayisyen ap fè sou YouTube. Jodi a nou pral pale w de chanèl YouTube sa ki rele Yane Martelly, ki se pou atis sa menm, ki menm non an. Nou pral eseye kalkile konbyen kòb ke li fè pa jou, konbyen kòb li fè nan dènye 30 jou e konbyen kòb li fè an total sou tout chanèl la. Nou kapab wè la ke Yane Martelly gen yon valè de 79 000 abone sou chanèl li a e li gen yon total de 15 000 views sou tout chanèl la. Li gentan monte 16 videyo an total sou tout chanèl YouTube li a. Kounye a kisa nou pral fè? Nou prale pran 904 000 views sa a, nou prale nan kalkilatris nou. Nou prale divize l antre 30. 904 000 views. N ap divize antre 30 e ba nou valè de 30 000 views ke yo menm yo fè pa jou. 30 000 views ke li menm li fè pa jou. Kounye a la, nou deja konnen ke YouTube pa peye w tout lajan an, ke ou, tout views ke ou fè sou YouTube. Yo sèlman ba w yon pousantaj ki monetize sèlman. E nan 30 000 views sa, nou pral tire 30% an ki ba nou valè de 9000 views ki monetize. Kounye a la, konbyen kòb yo peye Yane Martelly pou 1000 views? Nou wè ke yo peye Yane Martelly trè ba pou 1000 views, li gen yon valè de 2 dola 38 pou 1000 views. Kounye a la, nou prale nan kalkilatris nou, nou prale miltipliye sa pa 2.38 e n ap divize l antre 1000 ki ba nou yon valè de 21 dola ke mesye Yane Martelly ap fè sou YouTube. Kounye a la, nou pral eseye kalkile konbyen kòb ke li fè nan dènye 30 jou yo, oubyen nan mwa pase a. Li fè yon valè de 904 000 views. Enben, nan 904 000 views sa a, nou pral dèyè 30% an. Nou pral dèyè 30% an pou l ba nou, li di yon valè de 271 000 views ki monetize. Kounye a nou pral pran la kalkilatris nou. Nou pral mete sa la e n ap miltipliye l pa 2.38. N ap divize li antre 1000 ki bay yon valè de 645 dola ke mesye Yane Martelly fè sou chanèl YouTube li a. Kounye a la, nou prale kalkile konbyen kòb ke Yane Martelly fè an total sou chanèl YouTube li a. Yo di gen yon pwoksimite de 15 000 views an total, yon pwoksimite de 15 000 views an total sou chanèl YouTube li a. Nan 15 000 views sa a, nou pral dèyè 30%, 15 000 views. Ki ba nou yon valè de 4 milyon views 500 000 ki monetize. Nou pral nan kalkilatris nou. N ap miltipliye sa pa 2.38. E n ap divize antre 1000, ki bay yon valè de 10 000 dola ke mesye Yane Martelly fè sou chanèl li. Yon valè de 10 710 dola. Mwen ap toujou fè nou sonje ke videyo sa nou pa fè pou nou fouye lavi moun okenn Ayisyen, men mwen fè li pou motive tout moun ki anvi vin yon YouTuber nan fiti, pou yo pa kite tan pase, pou yo lanse yo. Men sonje, piga w desann videyo moun, fè tout videyo orijinal e YouTube ap rekonpanse w. Si w te renmen videyo sa, pataje l, ban m yon like, abone w, lese yon kòmantè. Mèsi e a la pwochèn.